Ah, se pa m pran w la. Jan gen moun lamizè konn fè yo di Bondye pa egziste. Gad on koulè pòt Bondye ouvè pou pèp ayisyen an, Bondye pase pa prezidan Biden. Konbyen moun ki priye pou prezidan Biden deja? M kwè prezidan sa nou mèt kenbe l fò nan lapriyè. E si nou wè l te ka fè 1 milyon de tan sou pouvwa a, m kwè se t ap yon plezi wi pou pèp ayisyen an e pou anpil lòt nasyon. An nou kenbe prezidan sa fò nan lapriyè pou Bondye fè l toujou rete sou pouvwa a. Jan m konnen pèp ayisyen an pase mizè an Repiblik Dominikèn, nan peyi Dayiti, gad kòman Bondye ouvè yon pòt nan yon gwo peyi ki si difisil pou ale. Gade kòman Bondye fè Ayisyen jwenn chans yo kounye a pou yo antre Ozetazini. Gen moun ki pa t menm panse moute, ni t ap janm ka moute avyon nan vi l, men Bondye fè l. Kounye a nou wè Bondye egziste, n a sispann di pawòl sa. Epi, nou pa l twò engra anvè Bondye. N a sonje sa l fè pou nou an. Mwen k ap pale la, m vle a kite Repiblik Dominikèn. Yon mizisyen m ye, yon chantè m ye, e m toujou renmen patisipe nan sèvis Bondye. Men menm Sendomeng la, m pa ka pran lari. E m pa gen yon moun Ozetazini, m pa gen menm yon zanmi. Kanmenm, fò m jwenn yon zanmi.